Oh. M panse m t ap jwenn misye la wi. Bon, e la Jeffrey te vin avè m, men m pa konn kote m ap jwenn misye ankò non. E fò mwen regle bagay sa jodi a menm. Paske Kevin se yon nèg ki landjèz li ye. Depi l pa regle lòt bò e wè manje l ap depale. Men si l t al rakonte bagay sa, si l t al di Ricardo bagay sa m mele. E si Ricardo ta kite m la? E mwen menm kiyès k ap okipe m? Kiyès k ap ban m lajan? Kèt fò m jwenn Kevin wi. Mwen gade m wè si m pa jwenn li lakay lan paske si l pa la ki wè l ta ye? Oubyen bò Jeffrey an. Ay, bonswa manmi. Bonswa pitit gason, kòman w ye? Ou chita la manmi? Chita la wi, m ap pale ak yon zanmi m. Ok. E ou menm pitit mwen, kòman w ye menm? Ou konnen manmi, nou la. Ay, yon ti dòmi m t ap fè anndan an la wi. Men sòti m pral sòti la tou wi. M pral fè yon sòti la paske gen yon patnè ki pral fè yon anivèsè, misye di m pase kote l pou m ka al jwenn anivèsè a pou li. An palan de sa pitit mwen, m gen yon bagay pou m di w wi. E vre manmi, pale avè m, pale avè m. Wi, konsènan de ti dam nan ou te mennen, avandyè ou te mennen, ou te di m se mennaj ou a. Ti dam sa a mwen ou te mennen vin lakay mwen, ou te di m se mennaj ou a. M pa tèlman apresye ti dam sa a pou ou non. Ah, w ap pale de Zazou, pa vre? Wi, Zazou. Ok. M pa apresye l pou ou non. Jan m wè ti dam sa a, ti dam nan pa renmen w non pitit gason m. Pa renmen w non. Pou prezans li, jan m wè l parèt, pou fòm li, sa, li pa sanble li enterese de ou menm non. Poukisa menm? Kòman w fè konn sa menm? Ou fèk konn, ou fèk wè moun nan menm gentan konnen li pa renmen m. Sa k pou di w, ti dam nan pa gen mari. M di w monchè m ap tcheke w monchè men fò w gen manje m ap tcheke w monchè. Ban m di w yon ti bagay. Wè bouch sa w genyen an. Talè, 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 m ap pale yon moun la menn, m ap pale yon moun la. Sa k genyen, sa k genyen? Wè bouch sa w genyen ou pale anpil avè l la. Wè si w pa pe bouch ou, m ap fè w koupe l pou w tande. Bon m pa fè anyen. Ou pa fè anyen? M konnen w wi. M konnen se yon landjèz ou ye depi w wè manje ou menm bouch ou pa pe. Ou sonje sa k te pase bò isi a la? Mwen menm ou menm Jeffrey a pa bon ou sonje. Wè si w pa gen malè, w al rele Ricardo, w al di Ricardo ke mwen menm avèk Jeffrey ansanm, li p ap bon pou ou tande. Mesye, m te konn yon bagay serye w ap di m la wi menm. Mwen m gentan bliye bagay konsa, m gentan bliye bagay konsa wi, gade. Ou bliye bagay konsa? M ta swete sa tande. M ta swete sa w di an e sa l ye tande paske ou konnen byen, ou konnen byen, m gen moun ki te ka fann ou tankou yon ti poul e m gen moun ki ka plen tèt ou a bal. Ou konn sa trè byen, pa vre? A vle di w ap menase m? M p ap menase w menm wi. Si w pa pe bouch ou e sa k ap rive w. Ou konprann sa m di w lan? A vle di wè si w ta pèmèt ou, w al bò lakay lan, ou di Ricardo yon mo de sa k te pase an, w ap jwenn avè m tande. Oh oh. Bon men m di w m gentan bliye bagay konsa, m pa menm sou sa menm. E ou k fè m sonje bagay sa la wi. Ey, ou wè figi. Èske w wè makak m ye? Ou wè m gen figi nan men m? M konn bout ou byen wi. M konn bout ou byen. M gentan bliye bagay konsa wi. Men ou konn sa pou fè deja. Ban m di w yon ti bagay. Ou konnen m byen, pa vre? Paske tout jounen w lakay mwen. Ou konnen m pa jwe a moun, pa vre? Sa w bezwen m fè a? Sa m pral fè a? Ou konn sa pou fè deja. Gade figi misye, pale byen, pale vit la tande baz, m pa gen tan a pèdi non. W ap peye m silans mwen, w ap peye m silans mwen mwen. Pou m peye w silans ou? Ki bagay misye ap di m la? Gad ban m di w yon ti bagay. Wè, wè sa m di w a kenbe l byen. Ou pèmèt ou ouvè bouch ou, ou di Ricardo konsa, ke mwen menm ansanm avèk Jeff li renmen, m ap fè w pete tèt ou. Enben sa pou fè li pou fè. Ou peye pou peye m wi. Peye pou peye m pou m pa pale. Enben m p ap pale mwen. Pou jan nèg la ap pase mizè la, en ap travay di, kounye a e pa ou w ap fè bouzen sou nèg la. Sa w di la? Non m pa di anyen non, m di konsa ke ou ban m yon ti kòb pou m ka pase nan bouch mwen. Pou m ba w ti kòb pase nan bouch ou? Ki kòb mwen ba ou a? Kòb pou ou m pa gen anyen pou m fè avè w, w ap di m ba w kòb. Wè! Ou sonje byen sa m te di w lan? Si w pa bezwen mouri kounye a, fèmen bouch ou tande. Fèmen bouch ou. Men fò w vin ak ti kòb la wi. Mesye oo, mwen se pa wont ankò non men, epi l ap vin di m pou m fèmen bouch mwen, pou m pa pale. Kite l pa peye m pou wè, jan m bezwen kòb pou m manje, pou m trip. Kite l pa peye m, w ap wè sa k ap pase. Menm si Jeff vle patnè m li ye, mwen m ap oblije, a se kòb li ye granmoun, e kòb li ye. Hein? Manzè pa wont non menn. Pou valè redi malere a ap redi deyò a la menn. Hein menn pou manzè ap fè bouzen sou li toujou menn. Oh fanm, la fanm vre. Humm. Antouka. Sa w di m nan m pa kwè paske Zazou pa ta fè yon bagay konsa. Zazou toujou sousye de mwen, toujou ap mande m si m manje, si m bwè, kòman m ye, kòman m leve, kòman m dòmi, non. M pa kwè Zazou gen mari. Jan m wè ti dam nan parèt li chita tou yon ti jan tou jennen. Li sanble yon moun ki gen mari, ou pa wè l sispèk sispèk tankou yon moun k ap siveye, m pa konprann li. M pa vle pou al soufri demen paske ou konnen se mwen menm, se ou menm sèl kòm pitit gason m gen ki ansanm avè m. M pa vle pou vin gen yon lanmou atache avèk tifi a, epi tifi a pa menm renmen w menm, epi lè m gade pou w ap soufri, pou w ap deperi nan men m. M pa renmen pitit mwen ap soufri. Bon, sa w di a vre, m pa kwè l pozitif non. Men m ap mennen ankèt, m ap mennen ankèt kanmenm. Men m genlè konnen se yon bagay negatif li ye. M ap mennen ankèt kanmenm pou m konnen m wè èske Zazou gen mari paske m pa kwè bagay sa menm. Mennen ankèt pitit gason m, mennen ankèt, wa di manman w sa. Kolòn! Sa k ap fèt? Ya, yo, mwen manman chita devan m, li di m, kilè w ye? Wi men, mwen gentan la men paske ou di ou bezwen m men. Ya men. Konnen pa t ba nou se pa devan granmoun nan monchè. Ya men sa men. Yo baz. Patnè w bezwen m pou pale avè w frè. Pale avè m mwen, pale avè m men, m te fann la. Ya men, patnè w bezwen m pou pale avè w men. Pale avè m mwen, pale avè m men. Ou konnen Jeffly depi lontan nou leve ansanm. Ya wi. Alèz. Depi lontan men n ap kouri men san slip toutouni nan tout lari a men. Alèz man. Konnen patnè m renmen w anpil men. E m pa ta vle w tonbe nan move sitiyasyon, nan move bagay. Sa m di w la menm. M konn sa trè byen mwen. Paske si w gon bagay ke ou pral tonbe ladan l se mwen ki pou ke envite w. Paske manman w se ou sèl ou menm li genyen. Yeah. Wè sa m vle di w la? E tankou e frè m ou ye. Ban m di w freo. Ti dam sa ke m wè ou prezante m avan yè a freo. M pa kwè ti dam sa renmen w non menn. Paske jan m wè ti dam sa ap gade w menn. E jan m wè l ap gade m l ap twaze m tou menn. Yo, m pa kwè ti dam sa renmen w menn. Ou konnen patnè m ou ye baz. M toujou la pou ou pou m ba w konsèy baz. Wè sa m di w la? M pa kwè ti dam sa renmen w menn. Yo, kòman sa menn? Kòman sa manzè pa renmen m nan menn? Ya menn sa m di w la e sa frè. Monchè, moun pou w fenk wè yon moun menn, ou fenk wè moun nan, ou gentan imajine ke moun nan pa renmen m menn. Yo, men m ap raple m baz, depi lè m te prezante manzè a, m t jan te frèt ou cho, frèt ou cho. Non monchè, non monchè. Bat kòn yo te atitid non frè. Non monchè. Gras a panse a sa li non men. Non monchè, non monchè, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm menn. M jis di w ke sa m santi men non sa m vle di w la menn. Paske menn m gentan wè manzè pa renmen w menn. Manzè pa renmen w tankou yon moun genlè manzè ap pwofite menn, wè sa m vle di w paske genlè e Didi w ye a. Manzè genlè vle pou pwofite w menn, wè sa m vle di w la menn. Manti monchè, m pa kwè sa, m pa konn bagay konsa monchè, m pa kwè. Mwen menm kòb m pa gen, m pa gen yon goud nan dèyè m menn. Enben, e sa wi. Manzè konnen e Didi w ye, ou gen kòb menn. Manzè genlè vle pwofite w menn, wè sa m vle di w la menn. Yo Enben e sa m di w menm, ke m pa gen kòb, kòman pou manzè ta pwofite m? Bon m pa gen kòb menn. Men manzè gen kòb, manzè gen moun lòt bò, manzè gen bras menn. Manzè ret nan yon bèl kay. Bon m gen mal a wè lakay manzè. Ret nan yon bèl kay, manzè gen sèvant tout bagay wi menn. Yo baz, ban m di w baz. Wè baz, e patnè m ou ye menn, m toujou la menn pou m ba w konsèy baz. Nan sa w ye a, retire tèt ou ladan l. Yo, ou mal pati monchè, ou mal pati menn, oh. Gad misye. M pa mal pati non baz, paske patnè m ou ye baz, m p ap asepte ke ou vin mouri la baz, paske e depi piti nou ansanm baz. Ey manman e sèl ou menm li gen ankò tou frè. Fò w tande konsèy mwen baz, e mwen ki toujou ap ba w konsèy nan zòn nan menn, paske ansanm nou leve. Kounye a la si w vin mouri la m ap pou kont mwen. Kòman pou m mouri a? Pou m gen moun pou m mouri menn. Piga jalou ap fè non frè, paske m konnen ou pa janm gon fanm, ou pa janm gon ti mennaj nan vi w menn. Piga jalou ap fè non baz. Yo baz, ou wè m rete m poko gen mennaj baz. M ap prepare menn, paske menn gen ti seri de bagay menn fò m fè yo anvan menn. Ou wè sa m vle di w la paske m se yon nèg, yon malere m ye baz. M pa gen kòb menn. Majorite fanm deyò a baz se nèg ki gen lajan yo bezwen frè. Ou wè sa m vle di w la menn. Yo mwen se sa m ta ka di w menn. Depi w jwenn avè m, si w anvi pale yon bagay serye, pale yon bagay serye avè m, pa pale m de bagay konsa ankò. Zafè relasyon m, wè, bon, e, bon, e, e mwen ki te pèdi rezon m ta prezante w manzè menm. Zafè relasyon m pa antre bouch ou nan bagay konsa, oke menn. Ay, Jeffry, ban m di w. E patnè mwen menm. Èske w wè m ka ba w move konsèy menm? Bon, sa m konnen, m pa konn sa k nan tèt ou non menn, m pa konn sa k nan tèt ou menn. Yo, m pa ka ba w move konsèy men m ap toujou renmen byen pou ou menn, ou wè sa m vle di w la menn. E m pa ka renmen madanm ou tou menn paske se patnè m ou ye depi ti nou ansanm menn. M pa ka wè ke w gen yon fanm menn m pral fè jalou menn. Kòman m fè konnen bagay sa? Kòman m fè konnen si w renmen madanm mwen menn? Men ou pa ka ap di bagay konsa menn, ou pa ka ap di bagay konsa menn, li patnè nou ye menn. Ou wè sa m vle di w la menn. Yo, m sispèk menn paske m te selibatè, ou te selibatè tou. Kounya m vin gen ti mennaj w ap fè jalou. Ok, ok, pa gen pwoblèm, m kontan avè w, tande. Tande sa m chache yon ti fanm pou ou. Mesye o, chache ti fanm menn. A monchè. Yo, tande sa m di w la menn. E patnè m ou ye baz. M ap toujou renmen sa k bon pou ou menn. E m ta renmen ke ou jwenn yon moun pou ki fè vi w menn. M pa ta renmen w ap soufri menn, ou wè sa m vle di w la menn. M pa ta renmen w ap soufri menn, paske e sèl ou menm manman w genyen menn. Manman w toujou ap pale avè m menn, l ap di konsa, se sèl pitit gason an m genyen Kervens, se avè w li zanmi. Pwoteje l mwen, toujou ba l bon konsèy wi. Hein menn. Yo Kevin, yo Kevin patnè m ou ye menn. On zanmi, daprè on zanmi ou ta sipoze toujou vle wè byen, vle wè kè zanmi w kontan, tout bagay byen pou zanmi w menn. Enben sa m ap di w la menn. Ok, ou pa imajine depi lè m ansanm avè manzè a m vin gon lòt karaktè? Èske ou pa wè m vin tankou la vin plis, tankou vin plis souriyan, ba yo, ou wè kè m toujou kontan menn. Egzakteman. Ebyen sa k pase menn. Bon ma mennaj mwen, m ap byen viv, misye ap pale menn. Yo, okontrè menn, tout sa w ap di m yo menn, tout sa w ap di m yo pase la, yo soti la menn. Paske, m fenk prezante w yon moun, ou poko menm konn anyen de moun nan. A menm non manzè m pa wè w sonje. Kòman manzè rele? M pa konnen. Ban m di w. M pa konn ki non manzè rele. Ban m di w. Gade, kounya la, ou parèt w ap vin di o moun nan pa renmen m. Kòman w fè konnen moun nan pa renmen m menm? Dayè Jeffly, m pi gran pase w. M ka ba w konsèy fò w tande Jeffly. Paske m ap toujou renmen sa k bon pou ou Jeffly. Mwen m fin pale. Fanm lan kite avè l. Kite avè l. Paske mwen m pa ta renmen w vin mouri nan zòn nan la mwen. Paske m pa ta renmen w vin mouri nan zòn nan. M fini wi baz. M fini sa m di w la frè m. Kite a fanm nan dja. Kòman sa menn? Kòman m kite fanm nan menn? Kite fanm nan. Yo, m te gentan wè jalou t ap fè tande menn. Depi lè m al prezante fanm nan mwen te gentan yon ti jan bagay w ap souri, ou serye ou souri, ou serye ou souri menn. M te gentan wè menn. Ou te gentan wè s on trèt ou ye menn. W ap ban m ri sezi menn lè m al prezante fanm nan menn. Sa wè m di w la baz, panse avè l frè m. Epi m ale baz, m pa nan pil pale anpil avè w non frè. Yo, wè si w kontinye pale de bagay konsa, m ap fout kout volan sou ou tande baz. A eta misye men, oh oh. Pou nèg la wè m gen ti mennaj m ap viv ak ti mennaj men nèg la parèt la vin di m oh m pa sipoze renmen ak fanm nan men. Jalou l ap fè wi. Jalou l ap fè. E konsa nèg, e konsa nou ta yo nou zanmi depi piti nou zanmi. Jalou l ap fè wi. Kèt pou sa m ap fè misye wi. M ap chache yon ti fanm pou misye tou. Paske li wè li te selibatè tou kounya min gen ti fanm nan l ap fè jalou. M ap chache yon ti fanm pou misye. Paske dèyè m konnen m ap gen ti fanm an kantite pou misye. Kèt. M tou ale la. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. Kèt mesye. M pa janm wè Kevin. Kevin pa janm tcheke m. Yo, m pa gen pou wè misye non papa. Sa k ap pase konsa? M vin la m pa wè l ankò. Dayè kounye m vin la m pa wè l. Bon, sa k pase misye non? Oh! Gade la Ricardo. Yo, Kevin, yo, kote w ye man? Ah, mwen menm men nèg la men, nèg la men. Ah, monchè, konsa moun gen zanmi ou pa janm tcheke, m ap chache w m pa janm wè w man. Ah, monchè. Mwen menm men, akoz de pwoblèm k ap pase nan peyi a men, nèg pa mache men. Ah, monchè, yo, sa k pase m wè figi w fennen, sa k pase menm? Non men, m pa gen anyen non men. On patnè ki sot fè m fache la men. Oh, nèg ki sot ye a misye man? M ap pale misye pou byen men, misye ap vin moute sou mwen men. Oh, tèt chaje man, tèt chaje frè m. Antouka, pa kite pwoblèm ap pote w ale non apa. Ya men, di m non men, apre sa, sa k rive men? Ah monchè, m poze men, m poze m, ou konnen men. Ah, m fè yon sòti deyò lari a men, ou konnen. Ka pran yon ti van men, ou konn bagay yo men. M konnen anndan sèlman ou kache a madanm ou. Non men, ou konnen men sa k genyen men. Ou konnen e, m gon ti mwayen ki tonbe nan men m kounya ki, e m pa jwenn travay tou. Ou konnen m ap jere tèt mwen monchè. Egzakteman, egzakteman. M ap jere tèt mwen kounya lè ke m fè twòp tan anndan an, m oblije fè ti sòti men. Ya, se sa ye frè. Yo, ebyen, en lakay la men, lakay la gen manje, gen tout bagay men, nan lakay la men. Yo men, ann pwopoze nan toujou men, deja son nèg ki sot fè m fache la men, yo, li te m pa son manje la menm non men. Ann ale monchè, nan lakay la monchè, yo ba monchè, sa w fè konsa, nan lakay la mwen pase yon ti tan ansanm monchè. Non monchè men, m pa prale men. Ah monchè Kevin, ou genlè gon bagay ansanm avè m wi. Non men Ricardo men, m pa gen anyen avè w non men, ou konnen patnè m ou ye men. On nèg ki sot fè m fache la men. Ah monchè, ou gon bagay ansanm avè m, paske ou pa janm tcheke menm di w nan lakay la, w ap met dyalòg. M gentan wè vle ou pa vle ale men. Ah monchè. Non men, non men, gon moun ki di m pou m rele m nan men pou m al fè yon bagay pou li men. Sa m pa prale men. Epi men m fache men, manje pa enterese men. Ou konnen patnè m ou ye men. M ta prale men. E okipe m pral okipe men. Dayè men pa ba w manti dènye jou la madanm mwen ap fè m strese men yo, madanm mwen ap fè m strese, madanm mwen pa ban m atansyon men. Kòman sa men? Ah, li pa ban m atansyon men, sa fè wè ke m fè ti sòti, m retire strès, m pa alèz nan relasyon an non men. Kòman sa baz? Ah, sa zou madanm mwen an, madanm mwen an gon jan l ap trete m men. Depi kèk tan l ap trete m yon jan, m pa konprann men. Yo, cheri, kòman w ye? Kanpe la, kanpe la. Oh, sa k pase menm? M rele w jodi a la, se pou m poze w yon kesyon ki trè enpòtan, tande. M ap koute w. Èske w kwè tout bon vre ke ou sensè avè m nan relasyon an? Men kòman sa? Poukisa w poze m kesyon sa? Men wi, m sensè ansanm avè w. Men poukisa w konsa menm? Ou kwè sa w di a, Zazou? Zazou, m ta renmen ban m verite, Zazou. Di m, di m, èske w sensè avè m nan relasyon an? Men wi, m di w sa deja. M di w ke m sensè ansanm avè w. Ou si ke ou p ap kache m anyen? Ban m verite, Zazou. Men non, men m p ap kache w anyen, m toujou di w tout verite. M pa wè poukisa w ap poze m kesyon sa, men ou pa kwè nan mwen? Kòman m ap fè kwè nan ou si m pa konnen w ase byen? Si w pa konnen m ase byen, pou chache konnen m. Men mwen menm m konnen m ap di w tout verite m, tout sa m di w e verite yo ye. Zazou, m ta renmen ban m verite, Zazou. Pale avè m. Reponn mwen kesyon an byen. Èske w pa gen anyen w ap kache m, Zazou? M tounen poze w kesyon an ankò. M di w non, m di w sa deja, m di w m pa gen anyen m ap kache w. Men, poukisa w ap poze m kesyon sa? Kevin di w yon bagay? Non, e pa Kevin ki di m yon bagay. Tout moun ap poze m yon sèl kesyon, tout moun ap di yon sèl bagay nan lari an. Bon, jan m wè bagay la la, genlè relasyon nou ap kanpe la. Nou pa ka kontinye ankò. Kòman sa? Kòman relasyon nou ap kanpe la? Ou konnen ke mwen menm, lè fini m pa gen anyen m ap kache w. Ou pa bezwen okipe m sa moun ap di w. Paske moun yo ap toujou di, depi yo wè relasyon moun ap byen mache, y ap toujou di. Sa vle di w pa bezwen kraze relasyon mwen ansanm avè w la poutèt sa moun ap di. Ok. Ki prèv ou ka ban mwen ke sa moun yo ap di a se manti li ye, ke se pawòl pa w la ki verite? Ki prèv ou ka ban mwen de sa? Pafwa e sèvant lan ka fè ti konsole m pou m pa twò fè move san menn ah. Oh sak pase menm menn? Pa la pa non menn sak pase ou fon ou fè ou fèl yon bagay ki mal menn? Monchè ou konn ti dam ki lakay la wi Cheriza yow manzè lakay la la mwen gon jan lap pale avèk manzè e manzè menn se nan lari m te pran l m tap ede l paske m te kwaze avèl li di mwen. Si Ricardo te konn sa fanm sa ap fè deyò a. Ricardo tap tou kite fanm sa. Men, nèg la e patnè m li ye, m pa ta renmen kraze relasyon. M oblije pa ka di l anyen. M oblije kite bagay la konsa. Oh li wè m konprann ke se mwen ti dam nan ap monte sou mwen menn. E ou konnen ke manzè pa gen bèl lyen ansanm avè m deja. Zazou, pandan ke madanm mwen, manzè pa gen bèl lyen ansanm avè m menn. Jan l jwenn li pale ansanm avè m. Kounya la menn, e poutèt sa menn, tout tan l ap fè yon diskisyon avè m nan kay la menn, lè m kouche, lè m ap dòmi, li byen lwen m byen lwen, kòmsi m ta di w menn, kòmsi m ta di w m pa yon fanm, kòmsi m ta di w m pa yon fanm menn. Tout bagay sa yo k ap domine m menn, se m strese menn. E sa fè m ap chache w la menn. Pafwa lè w al lakay la menn, nou bay ti blag nou trip ansanm, sa fè ke m bliye de bagay menn. Sa fè ke m bliye, sa fè ke strès yo pase menn. Ou wè sa m ap di w la? Yo, Ricardo freo, eseye pale a moun nan menn, ou wè sa m di w la? Eseye pale avè l menn, paske madanm ou li ye menn. Di l tout sa w pa renmen menn, ou wè sa m di w la menn. Fè l konprann ou menn. Paske menn, si nan yon relasyon pa gen pale menn, pa ka fonksyone byen menn, fò w pale avèk moun nan menn. Fò w alèz a moun nan, ou wè sa m di w la menn. Yeah, m konprann sa w di m nan, m konprann sa w di m nan, men yo, bagay sa yo menm, m pa ba w manti menn, mwen manzè menn, depi ke bagay yo pa ka mache frè m, e mwen k konn sa m ap fè wi, mwen k konn sa m ap fè. Yo, pa di sa menn, pa di sa menn. Yo, manzè renmen w anpil wi frè m. Pa di sa menn. Sa m di w la menn. E pran san w menn, pale a manzè, mete l chita menn tankou yon timoun pale avè l, di l tout sa w pa renmen. Epi tou relasyon ap mache menn, wè sa m di w la menn. Yo menn, Ricardo m pa prete non menn, gwo bagay m pral fè la menn. Bon cheri, m ba w prèv deja. M mennen w lakay mwen, tout jounen n ap soti. M pa wè ki prèv m ka ba w ankò, men ou menm kisa w panse, ki prèv ou wè m te ka ba w ankò? Bon, mwen m pa konnen, mwen m pa konnen mwen, paske mwen m pa konprann, m pa konprann ou ditou men. Tout moun ap pale de ou, tout moun ap di yon sèl bagay men, yo. Ou pa bezwen okipe sa moun ap di, ok? Paske mwen menm ou deja konnen mwen menm se yon DJ m ye deja men, m pa ka mache nan lari a y ap lonji dwèt sou ou, blòdè ap griyen dan sou mwen, non, m pa janm ka fè yon bagay konsa men. Epi gade mwen menm la, m gentan prezante w a zanmi m, bon, meyè zanmi m gentan prezante w ansanm avè l la wi. M gentan prezante w avèk paran m. Menm si m pa gen papa, men m prezante w avèk manman m deja. Gade ou, e ou menm, ou pa janm fè yonn nan sa yo non. Men kòman m ap fè prezante w manmi m ak papi m si yo pa isit? Non, non Zazou, non Zazou, pa gen bagay konsa. Menm si yon apèl ou ta fè, menm si yon apèl videyo ou ta fè, ou ta di konsa ke men Jeffry, Jeffry se mennaj mwen bagay. Franchman, m pa ka konprann ou vre menn, m pa ka konprann ou vre menn. Relasyon sa pa gen sans. Ok, pa gen pwoblèm, m ap prezante w yo. Men fòk mwen pale ansanm avè yo anvan. Paske paran w yo ka konpreyansye, men pa m yo non. Sa vle di fòk mwen pale ansanm avè w, apre sa m pwomèt ou ke m ap rele w nan apèl videyo pou m ka prezante w. Menm mwen menm, m konn bezwen pale avè yo pafwa, m pa ka pale avè yo. Sa vle di ban m yon ti tan pou m ka pale avèk yo, pou m ka di yo sa. Epi, m pwomèt ou m ap fè sa, m pwomèt ou m ap prezante w yo. Paske paran pa w yo ka plis konpreyansye ke pa m yo. Jan w wè yo la, yo pa twò tankou yo konprann mwen. Sa vle di fòk mwen pale avè yo anvan. Si m parèt, m prezante w konsa, m pa konn kòman y ap resevwa w. Fò m pale avè w anvan, dakò? Wi, ok, pa gen pwoblèm, men sèlman, toutan w poko fè sa, relasyon nou ap sou poz, ok? Kòman sa, Jeffly? Sa w ap di konsa? Kòman w ap bay relasyon nou yon poz la? Bon, w konnen jan m renmen w lè pou nou ap di konsa ke w ap bay yon poz nan relasyon an? Wi, paske apre w fè sa, lè sa m pral livre, m pral kontinye relasyon ansanm avè w, paske men m pa janm di w lanmou. M pa mache nan lari menm pou blòdè ap griyen dan sou mwen, sa pa ka fèt menm. Epi ok, pa gen pwoblèm non. Lè w fè bagay yo n a pale. Jeffry! Shit man! M sur ke se Kervens ki di yon bagay. Kervens ki di l yon bagay wi. Paske poukisa l ap di m tout pawòl sa yo? Atout m di misye pe bouch li pa pale, misye al di Jeffry bagay sa yo. Shit man, sa m pral fè? Men misye di m pou m prezante l paran m. Sa m pral di paran m? Kòman m pral fè prezante yo si m gen mari? E yo gentan rekonèt Ricardo, kòman m pral fè prezante yo ankò? Epi moun yo pa menm Etazini menm non. Kote m pral jwenn yon moun Etazini, nimewo Etazini pou m rele? Fò m panse sou sa wi. Epi misye kite m kanpe la wi menn. Wè Kervens, l ap jwenn avè m, gad pou wè.